motherfucker, ban m tout sa k sou api w la. Mezanmi, gade fout misye fout sou moun. Kiyès soumoun nan? M ap fouye w ak 10 sa. Sa l ye, vòlè ye? Ey, konsa ou moutre w vòlè menm. Ah, vin pale w, vin moutre w kijan ou vòlè. Vin, kanpe w la. Ou wè lè w ap vòlè, ou pa èt soumoun nan baz. Ou foure men nan pòch li. Ou tande? Ou fout foure men nan pòch li, epi ou pa jwenn anyen. Epi lè w wè l pa gen anyen sou li, ou frape zam nan nan tèt li, epi men, vin, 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 mwen, papa. Yo ban m tout sa k sou. Gèt, man, gèt, gèt. Konsa m te fout moutre w li, gade misye fout bourik, man. Depi m maten vye granmoun sa pati pati, grangou ap chire kè m wi, kounya m bezwen manje, m pa ka jwenn. Oh Jezi! Sa m ka fè nan ka sa li fè? Li fè anlè, toujou gon foli al legliz, al legliz nan kò l, men kounya la ou bezwen l, ou pa ka jwenn li menm. Men pwoblèm sa m gen a granmoun sa wi. Kèt! Jan m wè rasta bway sa kanpe anlè a la, m t al mande l yon ti enfòmasyon wi. Ay gaz la ap chire kè m anpil la, li ka wè lè granmoun nan te pase nan wout la la, li ka ban m yon ti enfòmasyon pou m wè kibò m te ka jwenn granmoun nan, ban m rive sou li m wè. Rasta bway! Bonbo klak! Sa k gen la nego? Yo faya! Sèl papi a l pa vle reponn mwen men. Sa k gen la Zozo? Yo, zantray yon bagay pou fè pou mwen la wi men. Ale la. Papa m m ap chache depi maten la, ou pa wè misye pase nan zòn nan pou mwen? Ki jan de papa m konn papa m? Papa m! Papa. Wi. Di m kijan l ye. Tankou, ban m di w, yon granmoun, cheve misye swa menm jan a pa m nan. Tankou jan cheve menm jan cheve Jack la. Yon chapo jòn nan tèt li menm. Ou ka wè l pase la, wou gran. Ah, ok baz. Mwen ki moun w ap di a. Wi. Li te fèk pase. Depi maten. Wi, l al lapriyè, l al lapriyè. Depi m wè l gen nenpòt 7 avèk 7, 7, 7. Ah wi, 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 nou ka fè m jwenn li men nou grangou wi, grangou wi baz. Pa gen pwoblèm baz. Ann ale. Nou prale? Ann ale, ann ale. Ann ale. Yo, yo. Yo baz, e pa papa ou bezwen? M pa konn fè wout sa yo non men. Gade yon tenten. Nèg la bezwen papa l kounya. Ann ale, ann ale, ann ale. Pa gen pwoblèm wi papa. Tout sa ap fè m koupe men. Ah, m pa renmen mòd yo. Di bagay, di bagay, m ap mennen w yon kote. E pa papa ou bezwen? Ah, m pa m bezwen men, men m pa konn fè tout wout sa yo. Pa gen pwoblèm, m di w papa m pral mennen w ba w. Wou, chalè a ovèdoz mi. Degre a 45 kara. Anman. Baz, baz, talè, talè, ban m met mara sou mwen. Nou tintin. Yo, m ka al fè w pote m al met kote m te ye a wi, frè. Ah, monchè, w pa bezwen rive jiske la, men granmoun nan m bezwen jwenn. Bon, kibò w ap mennen m la? Kòman, kòman kibò m ap mennen w? E pa ou k ap mennen m al wè papa m? Wi, men tintin. Wi, m bliye se mwen ki t ap mennen w. Ale tande, men m kòmanse chalè a wi. Ki rèd konsa, baz. Yo, sa fè m sa fè si yo. Yo baz. Nou rive. Nou rive? Kot pa? Wè men. Meni zozo, meni. Meni. Li gen 4 èdtan la kote w wè l ye la. Li la. Wè jou l mouri nan solèy la frè. Pa fè anyen pou li la baz. Gade yon tenten mesye. Ki bagay misye ap fè m la? Ki lòbèy sa w ap moutre m la? Wè baz, wè baz, lè antèman an rele m. Sa yo nan ba la, m pral fè yo leve ban m plas la. Ah jan nèg sa yo ridikil, solèy la konn cho la nèg yo pa moun bezwen chita yo pa janm ka. M di w m pral fè yo ban m plas la, ann ale baz. Ann ale frè. Fanm sa tèl, wè e gwo bouda k ap regle bagay, ah fanm nan bèl monchè. Bèl fanm. E zozom, zozom, gade, men fèzè a zozom. M konnen yo wi. Pwofeksyon sa nan zòn nan se veye mouda moun. Anyen yo pa fè. Wè zozo, m ap plen tèt yo la, gade pou wè. Sa k gen la zantray mwen yo? A nou menm depi nou grangou nou fè tout moun bagay. Mesye banm ba nou, banm ba nou nouvèl sa. Mesye m apèn gen 4 minit la depi m sot fè yon lanmou a Shakira. Mesye gen nèt. Ah m toujou rayi ti bagay sa avè nou. Ah m te di baz, m pa t di m t ap fè yo leve. Yo pa mwen menm. M pa t janm panse si w te fèzè konsa non.